Ok, bonjou, bonswa le mond. Nou swete tout moun byenvini nan nouvèl videyo sa e nou swete w tou byenvini nan ribrik sijesyon teknoloji a. Videyo nou pral poste pou ou trè byento, nou pral montre w kòman w kapab lokalize yon telefòn a distans. Lè nou di lokalize yon telefòn a distans, sa vle di ki telefòn nan pre w, kit li lwen w tou, w ap kapab lokalize l. Ou kapab pèdi yon telefòn, yon moun rale l nan pòch ou, prese pran yon lòt telefòn, si e laptòp ou gen, ou prese pran laptòp ou, konekte a entènèt, rapid vit ou monte sou website lan, ou lokalize telefòn nan. Si w gen foto toutouni sou telefòn nan, e videyo toutouni tou ke w pa vle moun nan aksede avè yo, ou kapab tou voye kòd sou telefòn sa w lòk li nan men moun nan pou l pa gen aksè sa yo. Se sa yo nou pral montre w fè. Epi nou pral montre w tou kòman ou kapab rekipere foto a distans. Pa bliye gen kèk foto ou te gen sou telefòn nan, videyo, ou pa vle pèdi yo, nimewo telefòn tou. Nou pral montre w kòman ou ka rekipere menm nimewo telefòn sa yo.